Lapriyè se kle ki ouvè tout pòt. Lapriyè se kle ki ouvè tout pòt. Pou n di ane 2025 la babay, pou n di byenvini ane 2026, Ministè d'adorasyon de legliz Armée du Christ Wanament ap envite tout zanmi nan yon gwo pwogram sosyo espirityèl. Se yon pwogram ki fèt chak ane, chak dènye vandredi li toujou fèt, men ane a tou l ap fèt nan 26 desanm 2025 pou n di ane 2025 lan babay, pou nou di byenvni ane 2026 lan. N ap envite tout zanmi ki abitye vin lapriyè ansanm avèk nou. Pa bliye legliz Armée du Christ twouve l ri Espanyòl, wout nasyonal nimewo 6, tou pre stasyon Kap Wanament lan. Youn di lòt, vini ansanm pou n al lapriyè, pou n al di Bondye mèsi pou bèl ane sa l te fè nou pase an byen ki se ane 2025 sa. E pou nou di byenvini ane 2026. Zanmi m, m ap la, madanm mwen ap la, nou tout ap la pou nou vin beni nanm nou. Depi 7 è nan aswè n ap kòmanse pou rive 5 è nan maten. Pa bliye, moman sa se yon moman inoubliyab pou chak kretyen chak ane pou nou vin beni nanm nou. Youn di lòt, pa rete lakay. M ap la, mari m ap la, nou tout ap la pou nou vin beni nanm nou.